God, fucking life, man. Lavi sa fuck anpil, man. Fucking life, fucking life, man. Shit, man. Fuck life. Sa k pase, man? Yo, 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 kanpe, man, pou pale avè m, man, gason byen, man. Yo, kanpe, man, kanpe, man, fò n pale, man, sa k pase? Yo, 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 pale avè m. Sa k pase? Jodi fò, monchè, di 26 baz. Sa k manman, man. Mwen fè manman baz. Pa ka wè manman, man. Non manman fredi, pa gen kòb, man. Wè, m pa manman ti baz, wè. Mèsi mil pèsòn m genyen, man. M anvi fon jès a manman m pa ka fè jès avè manman. M anvi wè manman, man. Yo, man, yo, yo, man, yo, man, that life, man. M anvi al Ayiti, man. Ayiti, man, m anvi ale. Yo, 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 ban m di w, man. Yo. Ou konn sa k pase, man? Sa w di a, man, sa touche m, man. Sa touche m, man. Paske, man, so mwen menm tou, m santi ke m ta bò kote manman m jodi a tou, man. Menm nan Chili, man. Men, man, m gen mwayen m ka ede w, man. M gen mwayen m ka ede w. Yo, tande m, man. M ap pale avè w, man. Tande m, man. Ki mwayen ou ka ede m, frè pa m? Yo, man, fò ti tann mwen, man. Fò ti tann mwen, man. M gon patnè m la, man. So, m konn nimewo misye, man. Misye toujou ap di m li ka ede moun, man. So, m ap pran nimewo misye, rele misye. Nou konnen men, fredi a rive la, m al nan mall la men, m al achte yon djakèt patnè men, m jwenn yon bèl ti fanm men. Alè m ap pale a fanm nan, fanm nan di m li gen 3 pitit. Oh, sa w ap fè menm? 3 pitit wi fanm nan genyen men. Pito m te achte 3 telefòn wi men. Oh non, twòp bil, twòp bil monchè. Twòp bil monchè. Oh, talè. Sa k fè telefòn nan la, w pa pran apèl la? Ou konnen. Alo? Yo, yo, Zopoul men, sa k gen la men? Yeah, man, wow, man. Lavi fòkè, man. Ah, man, boze, man, so, man, ou pa rele m, man. Yo, man, ou konn sa k pase, man? Yon Ayisyen m gen, man. On ti patnè, man, m te rekonèt, man, misye lontan, man. M te Brezil a misye, man. Misye rele Beli the Best, man. Misye nan yon pwoblèm la, man. Misye, so, sa, misye eksplike m yon bagay, man. Sa tèlman touche m, man. Misye di m ke li anvi wè manman l, man. Etan done ke, man, m konnen w ka ede m, man. M konnen w gen mwayen ou ka ede misye, man. M pa konn si w ka ede m. Ebyen, ok, m ap voye adrès la pou ou. Ou konn adrès la? Adrès la se. Ya, ok, ok, pa gen pwoblèm non, man. E tou pre mall la, ti plas ki tou pre mall la, ok, m ap vini. Yo, m gon apèl la, man. Sa k tonbe? Man, m ap vini, man, m a gentan di w sa k tonbe, bòs. Ok, man. Ya, n a pale, brother. Respekte, don. Ok, Joe. Ya. Oh, big, sa k gen la? Oh! Zopoul cheri! Zanmi pa m. Sa k gen la, brother? Oh. Anpil tan, wi. Waw, piti la, li sanble the best. Monchè, Beli the best, man. Yeah, man. Patnè m misye ye, man. E nou rekonèt yon bon ti tan, man. So, kòm m te gentan di w sa nan deja, man, se yon èd pou ban mwen, man. Misye anvi al wè manman l, man, Ayiti, man. So, e m konnen w gen mwayen, ou ka fè sa. Ah, monchè, pa te cho. Ede papa dap Ayiti. Ebyen, man, se pou sa m rele w a, se sèl ou m konnen ki ka ban m bay sa, man. Yo, man. Donk nou p ap ka rete, man. Degaje w. Yo, e ou konn sa w fè mwen, man? Misye tankou e fanmi m. Bay, jere misye mwen, so, m gen kèk piwèt la, m pral lage. Menm jan m te jere, ou te jere ti kouzin m nan, monchè. Jere misye mwen. Pa gen pwoblèm non, man. Ah, ou pa bezwen fatige w, monchè. E frè m, se frè m li ye, monchè. Ann ale, man. Yo, patnè, men mwayen m te di m t ap ede w la pou al wè manman w nan, pou al fete jodi a avè manman w. Gade sa w wè. Se sa.